ke ou pa separe, m wè ke se yon lanmou ke Bondye beni anpil pou ou. Jodi an m vin mande w, èske w vle akonpanye m cheri? Yes, yes. Ah, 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 e pa vre menm. Non monchè, bon m di e pa vre. Kòman se pa vre an? Bon m di bagay. Pou nou vle akonpanye la tou, mwen menm tou menm m vle akonpanye w. Men sa nou, sa mwen bezwen la? M di tonnè boule m baz, m vle akonpanye w tou. W ap fre bak sa. Yo soti, soti kò la cheri vini. Ki moun sa? Valè pwoblèm ou ban m la. E pa de pwoblèm non. De pa de pwoblèm bagay. Wè, wè m vin la, non, non, bon, ou pa konnen m. M ka di w yon bagay tou. M ka retounen klète. Ou wè misye? Ou wè misye? Misye vin lakay mwen kareman, misye fè m konnen ke li nan pwoblèm avè w. M pa konnen si, bon, kòm m pa konn konbyen fanm li genyen. Li mande m yon fanm. M di konsa, m ka ede w baz, paske m gon zanmi m la, e bon zanmi m ye, dayè se la m manje. M pa konn zanmi la. Misye jwenn mwayen, li pran tifi a. Ou wè, li kouche tifi a anndan bòs. Nan staff bòs tou, nan tren, bon, nan tou bato y ale. Misye al dèyè bato an, li kouche tifi a. Tout kote. Bon, menm anndan kay tifi a fè manje. Ou konn jan mouda cho cho? Misye leve mouda cho li met sou recho a. Sou recho a li frape tifi a. Baz, anndan tout mwen prale. Aprè tout sa nou gen, se menm sa w You know what? M fin avè w. Cheri! Cheri! Men papa! Tchouko! Men frè m! Se sa menm Tchouko! Se sa menm di w! Se sa menm! W ap peye m sa tande min! W ap peye m sa min! Se sa menm! W ap avèk move moun tande Tchouko! W ap peye m sa! W ap peye m sa! Depi aprè tout sa k pase yo, ou vle akonpanye m. Yo deplase devan m nan min! Deplase devan m nan min! Chet min! Misye w ap peye m sa kanmenm min! W ap peye m sa! Yo, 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 sa w fè m la menn? Sa k pase? Yo, se konplo menm avèk Tchouko menn. Sa misye ap di konsa a? Non sèlman ou pa vini nan bagay la, ou voye Tchouko al kraze bagay mwen lòt bò an menn. Yo baz, sorry menn, m pa t gentan di w sa menn. Travay mwen menn ki te rele m vin travay. Non monchè menn, ou pa ka fè m bagay sa. M di w pa di Tchouko bagay mwen menn. Ok, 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 ok. Yo, sot nan solèy la, vin nou fon ti pale la menn. Non menn, ou pa patnè m non menn. M panse w te patnè m wi frè m. Vin nou pale monchè. M panse w te patnè m menn. Ou pa ka voye Tchouko al kraze bagay mwen menn. Pou sa w fè m sa menn? Sa k pase menn? Esplike m, sa k pase? Yo, Tchouko al lòt bò an menn. Li jwenn m ap fi, pandan m ap fiyanse menn, Tchouko rive lòt bò an menn, li di mennaj mwen ke m gen fanm menn. Sa k pi bèl la nan istwa a menn, kareman misye di konsa m gon ti fanm mwen kenbe l. Nan staf bòs, nan bòs, nan tren. Sa k pi bèl, m al lakay tifi an menn. M jwenn tifi a ap fè manje recho cho, m leve bouda tifi an, m mete sou yon recho menn. So, W ap ri menn, w ap ri? Talè, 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 baz. M konnen, ok, m pa sipoze bwè sa funny. Sa vle di bouda tifi a fè grate. Yo menn, yo, pa fè m sa menn. M panse w te zanmi m wi menn. Ok. Tout konsèy sa ou ban m nan menn, epi ou te gen plan pou te kraze li menn. Non, sorry si m fon ti ri, but sa w di an funny. Wi, ann serye kounya. Tchouko ki fè bagay sa menn. Ah monchè menn, m panse w te serye menn. Wi Tchouko t fè l menn. Yo menn, m vrèman dezole menn. M pat panse misye ta fè yon bagay konsa non menn. Yo men kounya tifi an vire do l al lakay li, m pa konn sa m pral fè, m pa So nou pa fiyanse a? Fiyanse, pandan m al met bag lan menn misye fè m bagay sa menn. Kareman oh, eh, eh, Jean Pierre sa m fè la? Eh, marye avè m pito. Yo, Tchouko menm ki di sa, li di pou marye avè l? Wi byen. Kareman l lonje men l, marye avè m pito. Yo! Yo, that's so funny. Bon Dye m sonje wi menn ki fè m pa goumen a misye lòt bò. Tchouko fè bagay sa wi menn. Non, Kochon t fè m ni menn. Banm di w yon bagay. Non, bagay sa fò sispann. Monchè, m pral kot papa tifi ansanm avèk ou menn. M pral jere sa, wè kijan m ka jere sa. M pral pale avèk tifi an pou m wè kijan nou ka retounen. Epi m pral eksplike w sa k pase. Men Tchouko baz, n ap rantre nan konplo menn, fòk nou jere misye. Jwèt sa make 100 wi frè m. Non, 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 non. Yo, fòk nou fon konplo menn pou n bay misye yon leson pou l pa janm fè sa ankò. Sa w panse? Yo, kisa w panse menn? Paske menn. N ap gentan planifye sou sa menn. Men fò n bay misye yon leson menn. Paske misye pa ka fè aksyon sa menn. James menn, sa misye fè m nan menn, m vrèman pa renmen l wi frè m. Koz, m ka konprann vre menn, misye try ou anpil menn, men nan nivo sa misye rive an sa egzajere menn. Misye, non sèlman l fin set up mwen anfòm, kounya la l al fè yon jan l kraze men, li kraze bagay fiyansaj mwen. Antouka frè m, antouka frè m, fon chèche yon jan ou fikse l, se ou menm ki te voye Tchouko lan menn chèche yon jan ou fikse sa tande frè m. Ah man! Gad nan kisa Tchouko lage m non man. Nèg la pa tap di misye a fèl mal di sa man. E misye al messed up maryaj moun yo man. I mean fiyansaj ti nèg la man. Ou wè Tchouko, nou pral fon plan. N ap fè misye respekte m. Paske m te bezwen deal avèk misye antanke patnè. Epi se konsa misye fè bagay la. Non. Misye, n ap bay misye yon leson men. Mesye o! Gade yon peyi kounye a. Afè kowona sa kounye a m pa konn kisa l ye. Premyèman yo vini avèk yon kolera. Kolera fasil detwi tout moun. Kounye a ti rès grenn ki rete a yo vini avèk kowona. Kounye a ou nan yon peyi, ou pa ka soti, ou pa ka al nan makèt, ou pa ka al legliz, ou pa ka al travay. Tande se yon kesyon de peyi bloke, tout bagay ki bloke kounye a. Bon, kisa pou moun fè la? Oh, sa Ketya fè la? Apa m chita la, Ketya pase devan kay la, li pa di m bonjou. An men kòman? Gon lòt bagay, gon bagay, li gon lòt bagay, lòt kounye a chèche kounye a, gon bagay, gon lòt, li pran lòt nivo kounye a, sa k pase la? Ah non. M p ap ka tolere l non, m pral konn sa k pase a. Oh oh. Ketya, sa k pase w la jodi a? M chita devan w antre ou pa di m, ou pa salye m. Kòman sa k pase? M pa t wè w non papi, m dezole. Ou pa t wè m? M kanpe nan kote m chita m pa wè l la, ou pase ou prèske vile pye, ou pa t wè mwen? Men ki pwoblèm ou te gen, dezole, sa ou te gen? Ki pwoblèm ou te gen? Sa ou te gen nan tèt ou? M pa gen anyen. Ou pa gen anyen? Enben ou gen pwoblèm avè m. Si w gen dwa pa rive pa salye m, se ke ou gen pwoblèm avèk mwen nan kay la. M ta renmen konn sa k pase a. Ki pwoblèm ou gen avè m? M pa gen okenn pwoblèm avè w non, papi. Anben ou gen pwoblèm, sa k pase? Angie. Angie? Wi. Angie ankò? Sa k pase la? Enben papi, se ou menm ki lakoz sa, paske m te gentan di m te fin avèk ti nèg la, se ou menm ki te di m pou m al pale avè l, ki fè tout sa yo rive kounye a. Ki pwoblèm ou gen avèk Angie kounye a ankò? Kisa w gen di kounye a ankò? M konn tout bagay kounye a ok. Non papi, Angie, m pa menm konn kijan pou m kòmanse menm. M ta renmen tande w. Kounye a, yè li di m konsa, li rele m, li di oh pou m sòti avè l. Ok, kounye a m di ok. So li pa vle di m ki bò l prale an. Kounye a la menm nan li fè m met rad sou mwen, kounye a nou sòti epi n ale nan yon park. Epi l ap pale m, l ap mande m sorry pou jan m te reyaji an, epi n ap pale, n ap pale konsa. Epi menm moman an, I mean, li di m konsa, li pwopoze mwen. Kounye a pandan l ap pwopoze m epi se lè sa, li gen yon zanmi l ki parèt, epi zanmi an ap esplike m yon bann bagay de li, Angie gen lòt fanm, Angie chaje fanm, yon bann bagay. Angie? Wi. Oh, non men se sa, se pa ou sèlman k twonpe m twonpe tou, paske m te tèlman apresye Angie pou jan l te parèt devan m, li pa t montre, vizaj li pa t montre sa. An men Angie a se yon vagabon li ye. An men se pou sa nou pa gen pwoblèm non. Sa metan m konnen se vre m konsyan, se mwen ki te konseye w pou te retounen renmen ak Angie, men pa rapò de jan l te vini. Si kounye a l prezante yon bagay konsa kounye a la, pa gen pwoblèm, m konnen fò m kontre avèk li ankò. M ap tann li. Non, li pa bezwen vin la. Li pa bezwen vin la. Men m ta renmen. Paske m gentan pale avè l. Li pa bezwen met pye l devan pòt la. Ah, ou gentan pale avèk li deja? Wi, li pa bezwen vin met pye l. Bon, m panse m ap pral avè l kanmenm paske yo konnen jenn gason yo sanwont. Li ka konnen menm jan l te parèt devan m nan, menm figi l te ki te resevwa la e menm figi a. M panse l ka vin kote m ankò, l ka vin mande m yon dezyèm chans ankò, men m ap ret tann li kèlkeswa lè l dispoze a m ap tann li. Ok? Si l ap pale avè w, but mwen menm m fin avè l. Ah ok, pa gen pwoblèm. Yon sèl bagay mwen, m ap tann li, m panse l ap vin kote m kanmenm. Ok? Ok. Pa gen pwoblèm. Oh, e sa kout bwa la, pa Angie? Oh, menm la, wi, bòs papa, sa k pase? Sa m pran isi a la? Bonjou papi. Papi kòman w ye? Sa w vin chache la? Kote m te vini. Ou vin kote m? M konn tout sa k pase, m konn tout bagay nèt. M pa konn sa w vin di avè m jodi a la, ou vin kote m. Sa w gen pou di m ankò? M konn tout bagay. Bon, papi m konnen sa k pase an li vrèman grav. Bon, ou ka pale, ou pa bezwen rele m papi. Wè pale, pa rele m papi, ok? Si m te nan plas Ketty, sa k rive an, m t ap fè l tou. Paske ou konnen aprè diskisyon ki te genyen an, mwen ak Ketty nou te vin rekonsilye. Humm tèt fè mal pou misye menm. Men, m te gen sa m te fè l menm. Bon, sa yon leson li ye menm, paske misye frekan twòp menm. Patnè m ou ye menn, tout sa w ap fè ou pa janm vle m konnen. Anplis tou menn, like m jere yon fanm bagay sa yo, fè m depanse kòb mwen nan fanm nan, anyen pa janm pase. Se nou 3 zanmi. Men, patnè ki rele Tchouko an se li ki pi vakabon nan mitan nou. Paske misye toujou ap tagèt mwen. Men, lè James te di m konsa ke pou mwen pwopoze Ketia akoz de nou te vin rezanmi ankò, nou te vin rekonsilye. Men misye te la, misye te vle pou l te vini, mwen di non ke m pa t vle misye vini. Paske misye twò vakabon. Misye menm, lè Ketia pa t avè m nan, misye menm pwopoze m fanm. Li pral fiyanse. M kraze tout bagay nèt. M kraze l nèt. E m konnen tou, depi l di, depi l di James sa, m konnen konnen James pral pran pòz bagay li avè m tou, fache avè m tou, chanje avè m. I don't care, man. So, m ap, ou konprann la, m konnen kounye a, tou le de kounye a pral anfas mwen. Jis m vini pou m eksplike w, jis m te vle pale avè w. Sa vle di ou gen bon zanmi w ki travay nan kondisyon sa k fè mwen di sa sou ou. Bon, misye m pa janm zanmi ansanm avè l. M pa janm zanmi ansanm avè misye. Men ou di m se nou 3 ki zanmi. Se nou 3 ki zanmi, men nan nou 3 a, se misye ki pi vakabon, toujou ap ba nou vye konsèy. M pa janm zanmi avèk misye. Mister Blan, m ap di w, sa w koupe pawòl ou konnen deja nan lavi, sa w frekante li w ye. Si w frekante vagabon, w vagabon tou wi. Si w pa t vagabon, ou pa ta ka fè zanmi ak yon nèg ki vagabon. Nou pa konn se sa? Wi, m dakò avèk sa w di an, papi. Men mwen, se mwen se yo. Jameson li menm, mwen gon ti fanm tou. Fèk gon ti fanm la. Si l pa veye kò l tou, wè. Se mwen k ap jere l tou. M ap kraze men, si renmen pa ka kraze tou baz, m tou elimine manzè m fini monchè. M tou elimine l m fini. Kouche fanm nan stab bòs, nan kizin, tape fanm. E pa vre, m pa fè bagay sa vre. M pa gon kalite konsa vre. Nan men w konn ap pase fanm. Se yon sèl grenn chyen a m genyen. Kòm mwen di w sa deja, se mwen ki manman l, se mwen ki papa l. M pa gen lòt ankò. M pap ka lage l nan men w pou bay fanm touye li. Rann mwen sèvis, rete lwen l. Non sèlman w pa rele l nan telefòn, pa pale avèk li ankò, ni pa met pye w lakay mwen ankò. Oke, se pi gwo sèvis ou ka rann mwen. Men papi, eseye konprann mwen. Sa l di yo, sa l di yo, e pa yon bagay ki verite yo ye. Sa k pase pa yon bagay ki verite ankò, papi. Gon yon bagay ki di lafimen pa janm soti san dife. Depi w wè yon ti lafimen ap soti yon kote konnen gen yon dife ladan l. Pa gon moun k ap di w yon bagay san l pa konn sa l. Eseye konprann mwen, se gason a gason nou ye. Eseye konprann mwen sa m di w nan. M konprann ou, paske m te konprann nan premye tan deja. Se konprann nan k mete m kote m ye a kounye a. Karese. Antouka, NG. Sorry baz. Ki mete m nan sitiyasyon m ye kounye a la. Men èske w wè m gen yon kalite konsa, papi? Se la m twonpe a. M pa t wè kalite a non. Se la m twonpe a wi. Ou kwè di w figi k vann nan e pa li ki touche, se sa k pase a wi. Se sa wi. Antouka, rann mwen sèvis la silvouplè, w mèt ale, ou pa bezwen vin la ankò, oke? Papi, w ap padone m. Sa pase an pa verite li non papi. Non m pa Bondye, se Bondye ki konn padone, m pa Bondye. M te padone w premye fwa, m te padone w premye fwa, pa repadonab pou ankò. Kòm mwen di w sa deja, kete a pa pou vann, li pa pou lwe, li pa pou fè kado. Silvouplè, ou mèt ale pa met pye w ni pa rele pi pran telefòn ankò. Ok mèsi, ok frè m. Dakò. M swete w konprann mwen. Yon jou wap konprann mwen papi paske sa k pase an pa yon bagay ki verite li. Ma konprann ou anlè a, lè nou rive anlè a. Pa frekan.